Zen ap frape ak zen, ah, ba yo anpil. Nan semèn sa la, se te zen ex madan Shabba, Claudia, ki ta sanble, piske nou pa t prezan, lonje lamen bay Yves ki se ex Blondedy. Toto Bargila is number one. Si nou prale nan kontèks sa, nou wè sa, yo rele sa pwomiskwite seksyèl. Wow. Antouka, piske se letchèmay, tout bagay chanje. Toto Bargila is number one. Enben, n ap pran l konsa. Toto Bargila is number. Lòt zen ankò ki fè aktyalite, se zafè chèf Lin nan. Bon, zen sa a, san n ka di. Nou pa vle pale ladan l, paske nou pa vle fre bouch nou ladan l. Men sèl sa n konnen, lontan nan peyi nou, e granmoun lontan yo te toujou konn di, Hey, jèn fi, manyè pen, manyè, manyè gen enpe skripil non. Granmoun lontan yo toujou di, Hey, jèn fi, gon ti mezi nan skripil ou. Konpa w renmen, ou bezwen konnen kijan l bouyi, kijan l dekrèmen, koute Toto Bòjela, wa konpa a, men konpa papa! S on bagay, se sèl sa m ka di nan dosye chèf Lin nan. M pa pral ba l opinyon m, m pa pral di anyen, men sèl sa m konnen, lè w se yon pwofesyonèl, e sitou s on jèn fi ankò, fò w pa lonje men w tout kote, fò w aprann soufri. Paske mwen menm, mwen apresye, mwen adore fi ki respekte tèt yo, ki soti don pwen A a Z, oubyen A C, B C, whatever. Lè se ou ki travay, ki ganye vi w, menm lanati rekonpanse w. Ou ka toujou chèche bakòp, men fò w chèche bakòp ak respè. E lè w gen yon moun ki ba ou l, fòk ou pa pè pou w di moun sa mèsi. Depi w pa rekonesan, l ap gen repwòch. Yo toujou di sa, wi. Depi w pa gen rekonesans, enben w ap jwenn repwòch. Chalmas ala kote gen koze papa. Nan, Oh oh! Nan dosye sa, piske s on dosye ki genyen twòp ti monte desann, twòp ti bagay piti, piti despri, dosye Lin nan, mwen espri nou twò fèmen, m let it go. DJ Toto Borgela, Bwa Kale! Ok. Ann antre nan dosye ki gen pou wè avèk Fabrice, Bichard epi les frères Doudou. Ok. Ce qui est important, la musique Je vais, let me repeat, ce qui est très important, la musique Je vais te la deja. E li ekri pa Frè Dodo. Mwen menm mwen te gen yon ti konfizyon tou piti nan dosye mizik Je vais sa. Poukisa? Se paske sanble mwen depi m konnen m egziste, m tande, m ap tande mizik sa. Se jodi a Dalfresh ki se pitit pitit Frè Dodo di se te 4 frè ki te fè lè Frè Dodo. Nèg yo te fè plizyè twoubadou ki te jwe menm mizik yo. Sa vle di nenpòt kote w ale w ap tande lè Frè Dodo w ap tande menm mizik yo, men se te 4 frè ki te fè yo. Pa gen pwoblèm. Deklarasyon, si n ap pale de Dalfresh, e di m jodi an, Mizik sa Fabrice te rele Frè Dodo, li fè l jwe nan li fè jwe l, li anrejistre nan yon ti kasèt. Li pran ti kasèt la, l al avè l, se li ki pral bay mizik sa ki rele Je vais nan pwojè Ayiti Twoubadou a. Ok, fine, pa gen pwoblèm. Frè, nèg yo te envite Frè Dodo vin lakay yo, vin lakay Fabrice, daprè sa Dalfresh ki se pitit Frè Dodo se gran papa l, fè m konnen, e ke se gade li gade li wè l nan videyo nan televizyon. Pa te gen okenn antant, pa te gen absoliman anyen nan dosye mizik Je vais a. Sa vle di, si n ap fè pakou mizik lan, si n ap pale de mizik Je vais a ki genyen moun ki konpoze l ki di ke se li menm ki fè mizik la, ki konpoze mizik sa, yo rele Je vais ki se Frè Dodo. Nèg yo mete l nan pwojè Ayiti Twoubadou a, ki fè yon pakèt kòb, yon pakèt tole. Frè Dodo di, lè l t al nan videyo nèg yo te envite l lakay yo, nèg yo te fè l kado 500 dola pou l pran machin. Ayisyen! M pa konnen. Mwen repete aprè Dalfresh ki se pitit Frè Dodo gran papa. Misye di konsa, Frè Dodo fè konnen, nèg apre nèg yo fin fè fèt la nan lakou kay Kap Fabris, nèg yo fè l kado 500 dola pou li pran machin. 500 dola ayisyen. Bon, mezanmi. Ann antann nou san n pa fè gwo pwosè, san nou pa ap rale lake lou a. Si 2002, mizik sa t ap vann avèk kasèt, sou kasèt, mizik sa sou iTunes, mizik sa ap fè kòb. Frè Dodo kouche malad. Li pa ka, nou pa t dedomaje l. Nou pa ba l on dola. Nou pa ba l chans pou l enjoy mizik lan. Pandansetan, pwojè Ayiti Twoubadou a, se t on gwo pwojè. On gwo pwojè l te ye. Ok, fine. Ann antre nan dosye Joe Dwèt File avèk Fabrice, kote Fabrice sou Joe Dwèt File, li sou Tonton Bicha. Nou genyen, nou genyen tout done yo, nou gen tout dosye yo. Nou pa pral rantre nan tout detay yo paske nou konn tout detay yo deja. Lè n tande mizik Je vais a avèk mizik 4 kanpe, mizik 4 kanpe Joe Dwèt File a, se 2 mizik nètman diferan. Nou klè. Mizik 4 kanpe a, mizik 4 kanpe a avèk mizik Je vais a, se 2 mizik diferan. Yo pa genyen ankenn kote yo ka kwaze. Dayè, Twoubadou a pa on mizik a bit. Mizik sa Joe Joe Dwèt File fè a, se konpa ke l fè. Yo pa gen anyen okenn kote yo ka kwaze. Joe pran sampler 4 kanpe a ki avèk vwa Tonton Bicha ki vin bay Tonton Bicha yon notoryete. Tande m byen wi. Joe pran sampler 4 kanpe a ki vin bay Tonton Bicha yon notoryete. Apa de sampler a, misye itilize sampler a nan premye a 2 fwa, nan kòmansman epi nan mitan mizik lan. That's fine. Men kote tout jèn ayisyen ki pa fèt Ayiti, men ki se pitit ayisyen, ayisyèn, ki grandi Ozetazini, santi yo fristre, se par le fait que Joe Dwèt File te bezwen bay yon respè a kilti l. E misye al pwize lakay li, mete atis ayisyen, ayisyen parèy li an evidans. Ou klè? M ta renmen, m ta renmen ou swiv deba a pou wè kote m prale, pou wè kote m vle rive. M ta renmen ou avè m wi la, pou wè kote m vle rive. Nan lespri, jodi a m pale, m pale avèk anpil moun. M pale avèk anpil, m ta ka di moun ki involve. Misye antre pran bicha, li pran sampler a, misye mete videyo Fabrice, se jis pou l te kapab bay respè a kilti lakay li. Ok. Nan aktivite ki te fèt New York lan, Bicha te prezan. Bicha te prezan. Bicha te, se li menm ki te mèt de seremoni, Bicha se te li menm ki te atis lan. Èske gon mal nan sa? Non. Men, Joe pa t kontakte Bicha, Bicha pa t gen anyen pou l wè avèk prestasyon ke l te fè New York la. Fabrice te byen kontan, li wè l nan videyo, sampler yo, li pran yo, li te twouve sa son onè. Men kot pwoblèm nan pral? Kote pwoblèm nan pral ye? Ann chèche pou n jwenn kot pwoblèm nan pral poze. Piske Fabrice te dakò, misye te santi l fyè pou yon Ayisyen pran mizik li, pou yon Ayisyen ap fè mizik lan fè le tour du monde. DJ Toto Borgela, Bwa Kale! Chalmas ala kote gen koze papa. Se konpa w tande, konpa w renmen, ou bezwen konnen kijan l bouyi, kijan l dekrèmen, koute Toto Borgela, wa konpa a, men konpa papa! Tomat vèt! Men kounye w la la Vyèj Mari m di w pa pran radyo a! Toto Borgela pral dan lè griz! Lè Fabrice te nan mon ami Guy Wewe, li te santi l gon ti jan fyè, trè fyè pou l pale de Joe Dwèt File ki pran de sampler o nivo entènasyonal e mizik lan ap mache trè byen. Trè trè byen. Son mizik a siksè. Misye tout kote l pase an Afrik, mizik lan ap byen mache. E la ou menm ki Ayisyen, ou fyè de ou, ou pou pa ta fyè de ou menm, pou ta genyen on jèn Ayisyen k ap fè tout bagay sa yo a avèk on mizik, se pou la premyè fwa yon mizik, on grenn mizik ayisyèn rive nan nivo platnòm. Aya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 y. Kijan l bouyi, kijan l dekrèmen, koute Toto Borgela, wa konpa a, men konpa papa. Se pou la premyè fwa on mizik ayisyen, oubyen mizik ayisyèn whatever, rive nan nivo sa a. Kit ou te ladan l, kit ou pa t ladan l, s on fyète antank Ayisyen. Paske, si m jwe yonn nan mizik mwen yo pou w la, w ap kontan. Men lè Mwen menm mwen rive yon kote, konpa ap jwe, konpa rive nan nivo l rive la a, fòk ou bat bravo, sa w di. Se konpa w tande, konpa w renmen, ou bezwen konnen kijan l bouyi, kijan l dekrèmen, koute Toto Bòjela, wa konpa a, men konpa papa! Fabrice se m pa twò byen konnen men gade Fabrice ou wè son nèg ki saj, se pou nèg ki renmen tout tratratralala sa yo a, si w te konnen polemik Sweet Micky mizik mizik, misye te just calm down paske misye pa gen tanperaman fight. Men se vre genyen on pati nan videyo a imaj Fabrice ladan l pa genyen pa genyen wout pa bwa. Gon pati ladan l imaj Fabrice ladan l. Men sa te ka fèt jan li sipoze fèt. Men fòk ou mete respè devan Fabrice tou paske misye fè anpil bagay pou la mizik ayisyèn, le konpa. Se konpa w tande, konpa w renmen, ou bezwen konnen kijan l bouyi, kijan l dekrèmen, koute Toto Bòjela, wa konpa a, men konpa papa! M pap dakò ou pa vin bay Fabrice respè. Non, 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 non. Fòk ou bay respè. On nèg ki nan Tabou Combo, ki desann Ayiti fè mizik mizik, ki, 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 kòman m ta ka di sa, ki pran biznis mizik lan a de bra, ki anbrase l, ki respekte moun. Fabrice son nèg ki respekte moun. Men m pa konnen ki kote sa a, ki kote sa pral rive, kote ke Fabrice pral sou Shabba, Burna Boy. Dosye Burna Boy la menm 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 menm, m panse son mistake misye fè la. E pa li menm non. E pa li menm, moun ki lead li an. M ap vin a non l avan m fini. M panse ke Burna Boy pa gen anyen pou ak sa. Burna Boy se yon atis afriken ki nòmalman antre, ki fon featuring, featuring nan mache, e ke li vin tounen yon respè, li vin yon, yon, kòman m ta ka di sa, li vin bay ayisyen an yon notoryete, li boost kilti ayisyèn nan. Burna Boy pa gen anyen pou li wè a sa. Sa vle di ke sou Burna Boy, se al chèche, al peche gwo pwason. Paske la a gon kòb. Tandans lan. Tandans lan, li, li gon ti jan, ou konprann, pa fin kòrèk. Men, si n ap rete nan sa yo rele dwa dotè, royalties, etc., piske gen de sampler nan pwojè Ayiti Twoubadou a, mizik ki di ki fèt, ou di mwens ki pran, m p ap di vole, ki pran pa Fabrice Rouzier, ki di ke se mizik Frè Dodo, gen de sampler konsa, te ka gon chita pale, te ka gon yon tèt a tèt, e te ka genyen menm de aktivite kiltirèl. Kote te ka gen de pwogram, Bicha, e Fabrice, nou konprann, orijinal, bon, e Eric, Eric ki moun ki chante mizik lan, se byen malere, misye pa la, misye kite nou deja, misye ale devan, men te ka toujou genyen de pou pale. Sou Burna Boy lan, se al dèyè gwo pwason nan lanmè a. Dèyè gwo kòb. Nou gen gwo, gwo tanta pou di lòkès Tropicana. Gwo tanta. Pa gen pwoblèm. Le problème de Fabrice Rouzier kounye a. Se par le fait que li te fè Je vais, ki se mizik Frè Dodo, li pa janm dedomaje Frè Dodo, Frè Dodo la li poko mouri, li copyright mizik lan ki se yon vèsyon de Frè Dodo ki vin soulve tout bagay. De ce fait, piske ou copyright mizik lan, Bicha ki ladan l tou ki yo pran sample Bicha lan, sa vle di tout moun ki nan mizik lan, Eric ki chante mizik lan, pitit Eric pral mande touche. Eric mizik mizik Eric ki lead vocal ki entèprete mizik lan nan pwojè Ayiti Twoubadou an. Pitit li madanm ni pral mande touche paske ou copyright yon mizik. Epi w sou tout moun sa antite sa yo ap foure pye yo ladan l ou pral genyen pitit oubyen madanm Eric ki chante mizik lan, ou pral gen Bicha ki yon aktè prensipal nan mizik lan, ou pral genyen Sweet Micky ki son aktè tou nan dosye a, enkli ou menm avèk tout rès mizisyen yo depi yo te fon bagay. M panse se son spaghetti depi w rale yon branch tout ap vin jwenn ou. Dosye yo pa piti. Nou afè dwa dotè a son spesyalite l ye, se yon pakèt koze l ye. Se pa voye monte di oh dwa dotè ha gon pakèt koze nan sa. Gon pakèt bagay nan sa. M chaje linèt. Tomat vèt! Men kounye w la la Vyèj Mari m di w pa pran radyo a! Toto Bòje la pral dan lè Kris! E konsa m fè l wi. M chanje look. Look, look de look. Pa konprann gen fè kado. Pa gen fè kado nan bagay yo non apa. Genyen konnya. Frè Dodo di ke ou copyright mizik lan. Frè Dodo gen pitit pitit ki nan mizik tou. Si n vle fè w gade sa, ann gade sa ansanm. Bon mwen si m ka fè w gade sa ansanm. E si m ka fè w gade sa ansanm avè m. E. Depi m piti m leve avèk gran papa m k ap fè mizik ki se Frè Dodo ki fè Twoubadou. Frè Dodo e gran papa w? Gran papa m. Ah bon? Epi ou pa renmen plim non? Depi m piti m leve avèk gran papa m. Talè ou mèt tann, ou mèt pran son. Frè Dodo ki fè Ou mèt pran son e nou gade pou nou wè. Gran papa m. Ah bon? E kòm nou te ka. Epi ou pa renmen plim non? Avèk gran papa m k ap fè mizik ki se Frè Dodo ki fè Twoubadou. Frè Dodo e gran papa w? Gran papa m. Ah bon? Epi ou pa renmen plim non? Depi m piti m leve avèk gran papa m k ap fè mizik ki se Frè Dodo ki fè Twoubadou. Frè Dodo e gran papa w? Gran papa m. Ah bon? Epi ou pa renmen plim non? Trè byen. Depi m piti m leve avèk gran papa m k ap fè mizik. Sa se ki se Dal Fresh. Ki fè Twoubadou. Frè Dodo e gran papa w? Gran papa m. Ki se Frè Dodo se gran papa l. Ou gentan wè epi a. Depi m piti m leve avèk gran papa m k ap fè mizik ki se Sa a kounye a la pou ou. Twoubadou. Frè Dodo e gran papa w? Gran papa m. Mwen chèche sa pou ou kounye a. Epi ou pa renmen plim non? Mwen chèche sa pou ou kounye a la. Ki pral mete w sou men w pou tande mesaj kounye a la. Ki fè Twoubadou. Frè Dodo e gran papa w? Gran papa m. Ah bon? Ou konprann? M pral fè w tande mesaj la kounye a. Ou gentan wè epi a. Depi m piti m leve avèk gran papa m k ap fè mizik ki se Frè Dodo ki fè Twoubadou. Frè Dodo e gran papa w? Gran papa m. Ah bon? Epi ou pa renmen plim non? Ok. Ou gentan wè ide a. Depi m piti m leve avèk gran papa m k ap fè mizik ki se Frè Dodo ki fè Twoubadou. Se konpa w tande, konpa w renmen, ou bezwen konnen kijan l bouyi, kijan l dekrèmen, koute Toto Bòjela, wa konpa a. Ou gentan wè ide a. Sou mwen se Leiby, yo konnen m sou rezo a sou non Dalfresh. Mwen se pitit pitit Lucien Jean. Tomat vèt! Men kounye a la vyèj Mari m di w pa pran radyo a! Konsènan tout sa ki ap pase sou rezo a pa rapò avèk mizik Titas, GV e 4 Yo konnen m sou rezo a sou non Dalfresh. Mwen se pitit pitit Lucien Jean, mayestwo e fondatè Les Frères Dodo. Konsènan tout sa ki ap pase sou rezo a pa rapò avèk mizik Titas, GV e 4 kanpe a, Mayestwo pa t janm gen okenn akò ni okenn kontra a Fabrice Rouzier. Mayestwo pa t janm ale nan stidyo a Fabrice Rouzier. Se sou kasèt Rouzier pran vwa Mayestwo epi li vòlè mizik la. Menm pou videyo 4 kanpe a, Mayestwo pa t janm okouran ke li te nan yon videyo. Li te sèlman lakay Rouzier, nan lakou lakay Rouzier, yo te filme l pandan l t ap jwe, pandan l t ap pèfòme. Men, se pa tankou l konnen l te pral nan videyo. Se nan bouch moun, apre kèlke jou l ap tande l nan videyo. Men kòm a sèt epòk la, petèt, potko gen ase de mwayen pou yo te kontrekare Fabrice. E mizik lan se te yon mizik a siksè. Jiskaprezan, depi 2003, Fabrice poko janm chita pale a Maestro pou yo jwenn yon antant, yon akò. E se sa nou bezwen. E nou prè pou n pale pe enpòt a pati a, kit se pati pa Djo a oubyen pati pa Fabrice la. Trè byen, sa se. Depi m piti m leve avèk gran papa m k ap fè mizik, ki se Frè Dodo ki fè Twoubadou. Frè Dodo e gran papa w? Gran papa m. Ah bon? Epi ou pa renmen plim non? Ou gentan wè ide a. Depi m piti m leve avèk gran papa m k ap fè mizik. Men kounye a la vyèj Mari m di w pa pran radyo a! Toto Bòjela pral dan lè griz! Sa vle di ke Gon bouyon la. Sa vle di ke se pa misye se real Frè Dodo se bon jan gran papa misye e misye nan biznis. Misye nan biznis, misye nan mizik. Kounya la sa vle di ke tout sa ki te genyen anndan dosye a tout vin repoze sou do Fabrice.